anpil zen tou. E Fantom li menm, m pa pale avè w non, kòmsi de manyè jeneral. Paske Fantom li menm li pa genyen dlo nan bouch li. E ou menm tou ou se yon nèg ki pale jan w panse. Bon, mwen menm, mwen menm, si, mwen bon, ou sonje, ou wè si se Carel ki te kòmanse nan platfòm majik, ann di Carel 2008, 2009 la, m t ap reponn Fantom kòrèkteman, hein. But, m vin aprann ke sa pa sèvi a anyen. Anyen. M sonje gon emisyon, m kwè ke Magic 9 still gen emisyon sa. Se yon emisyon kote ke, ou konnen m te anti zafè mouchwa wouj, mouchwa nwa. M pa t vle wè bagay sa, m te twouve se te bagay ki te pi stipid ki te egziste. Epi gon lè, nan platfòm majik, Katafal rele. Fantom te rele tou ladan, nan emisyon sa. E se nan emisyon sa ke Fantom te joure Wyclef, te di fuck Wyclef, eksetera, bagay sa yo. Ou sonje pawòl sa? Epi, m t ap di nèg yo ke zafè mouchwa wouj, mouchwa nwa p ap mennen yo pyès kote, e fòk yo retire bagay sa, eksetera. Epi Katafal te di m ke. Lò m ap di m pa dakò avè w wi, men w te ka avanse. Enben, jisteman, Katafal te di m yon bagay, Katafal di m, monchè Carel, E, m konprann ou wi. Men ou menm gon reyalite ke w p ap jamè, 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 jamè konprann. E lè w ta konprann reyalite sa a, petèt on jou ou ta di ou mouchwa nwa oubyen ou mouchwa wouj tou. E apre sa m vin reyalize ke lè m ap gade jisteman, lè w pran yon nèg tankou Fantom oubyen lè w ap gade kòmsi drive ke nèg yo genyen, pa egzanp kòmsi bezwen dafirmasyon tou ke yo genyen. Paske gon lòt bagay ankò, gon bezwen dafirmasyon, gon bezwen pou m afirme m, afirme m kòm yon talan ki bezwen rekonesans, afirme m kòm yon talan ki bezwen validasyon, afirme m kòm yon talan ki genyen yon pouvwa avèk yon odyans e yon enfliyans tou. Epi, lè w reyalize ke se te sa ke nèg yo t ap eksprime nan zafè mouchwa wouj, mouchwa nwa. Non, mwen menm, mwen pa t janm konprann li konsa. M wè kote w ye a, Kanaval te di m sa tou, paske l di m wè, si w retire mouchwa wouj, mouchwa nwa, menm nou menm, menm si n ta vle retire l, li pa bon pou fanatik yo. Men mwen menm, m fin konprann li plis nan yon aspè biznis. Gen yon bagay MNM rele controversy selling. Kote yo fè w konprann ke sa k vann, se bif yo t vann. E se bif yo ki fè fanatik yo tache youn ak lòt. E sesi, depi la nuit dè tan, nan peryòd gladyatè, lè fin kite nan gladyatè, vin nan gen nan spò foutbòl, menm Tòltèk yo, tout te gentan konprann sa. Mwen renmen di tout rapè k ap, ki mwen ki renmen rap, Tupac ak Biggie pa t de nèg ki te pi fò nan moman an. Non. Men, tout moun te gen je sou yo, paske se te Tupac ak Biggie ki te nan bif. East Coast, West Coast, e tout bagay sa yo, yeah. So, kounye a, sa se yon santiman d'appartenance nan zòn ou sòti an. Kounye a la vin fè ke nèg sa yo vin an nan tèt poutèt kisa? E ou pral wè lè pa gen bif ak fanm barikad la ankò, li pa menm jan. Ou pral wè, e sesi se pa la sèlman. Ou pa santi ke y ap chèche yon, paske gon bagay yo di nan, yo di nan Mission Impossible 2, tout recherche d'un héros doit commencer par ce qui est indispensable à tout héros. Pa gon grenn ewo k ap egziste si pa gen bandi pou li. Yeah. Fòk Non, li pa vle di anyen. Li pa vle di anyen. Yeah. Ou konprann? So, se bif la ki bagay. Sepandan, a la sèl diferans, nèg yo pa t konprann e konnen ki jan pou yo te rantabilize bif lan. Paske youn nan bagay ki enpòtan nan tout sa w ap fè, se sa w rele end game nan. Nèg yo pa gen end game. E m p ap ba w manti, kounye a fò w fanm barikad, li p ap gen menm anplè la ankò. Non, ditou. Li p ap gen menm anplè la ankò. Ditou. Men, m pral di w tou, m panse ke se, piske nou nan mizik e nou ka kenbe l nan sans sa, se tout polemik mizikal yo, wi, ki rive nan nivo sa. Djakout T-Vice, se menm bagay la tou, wi. Yo anile yon bal Djakout T-Vice lòt jou paske tikè pa vann, baz. Konprann? Non, men se pa nan bal sèlman, li nan lavi. Wè kounye a la, m si ke, wè se jan m sot fè trip, m di w konsa bay Rigolo e sponsor la. Demen si Dye vle, y ap pran ti Yon moun k ap pran ti pati sa, yes. Epi Rigolo li menm, li pral reponn, epi that's it. Konprann? Paske nèg yo Men mwen menm m konn sa m aprann, m pa nan bif ankò non.